Lanmò 100 jou, monchè, bon kouraj. Bon kouraj, w ap fè yon bon travay. Ou di bon travay. Bon travay, paske gen nèg ki nan mistè a ki grangou. Yo gen feblès. Lajan fè yo depale. Yo fè tenten. Lè m di bon kouraj la, ou pa pè anyen. Advienne que pourra, lavi ou lanmò, w ap avanse. Epe a nan men w kounya. Se ou ki gen epe a, se pa misye. Misye bay lanm, misye bay sekrè a depi lontan. Lè li t ap pwovoke nèg yo. Mwen m pa la pou m pwovoke pèsòn. Èske w konprann? M ap balanse dè de bò. Konsa gen moun ki renmen m, gen moun ki rayi m. Men sa pa di m anyen, mwen m fè respè m. Lè n ap gade atravè rezo a, Lanmò 100 jou te deja voye mesaj bay tout moun k ap kolabore avèk lapolis, depi l gen kontwòl ou, l ap tiye w. Ou pa panse se sa ki koz? Se pa sa ki vrè koz la, se paske misye bay sekrè a, li bay epe a, li pa dwe bay li menm. Li pa te dwe bay epe a depi premye fwa al achte epe bay moun. Ki dwa w? Kisa epe sa te itil? Yon fòs mistik. Kisa fòs sa te itil? Vanjans. Viktwa. Vanjans de kisa? E sa se menm jan di nan Jenèz, lanj de lamò t ap pase nan Egzòd. Lanj de lanmò a. Lanj de lamò k t ap pase. Sa pou yo fè a epe sa kounya? Non men kounya, menm si epe a vin nan men lanmò 100 jou, men l pa gen menm fòs ke l te genyen an. Paske se pa t lanmò 100 jou te bay li nan kòmansman. Men se misye ki pote l ale nan feblès li. Misye sòti nan komin Site Solèy e nou konnen epe sa te nan men misye, nou wè moun Site Solèy toujou nan plis malsite, nou pa wè avantaj pozitif li pote. Se paske m ap di w ti bagay byen. Nan afè mistik la gen nèg ki pran l byen, gen nèg ki pran l mal. Lè yo ba w bagay pou defann tèt ou, yo pa ba w bagay pou al pwovoke moun. Yo ba w bagay pou defann tèt ou, pou defann fanmi w. Men mache dwat, fè respè w. Men moun nèg a epe a monchè m regrèt sa pou ou, ou bay l ou bay linèt e sak pase w, nap tann ou nan biwo a pou nou jije w nòmalman kòm la, kòm ti sousou, kòm flatè. Kòman kòman wap jije l la Black? Kòm flatè. Kòman jije Kòm ti sousou. Donk gen nou dwe pou fè bagay konsa. Gen santans pou sa? Wi. Oh! Esplike nou. Menm jan nan penitansye yo, gen yon chanm ki rele izolan, ou pral mete misye nan yon chanm izolan. Nap jije misye isi wi. Pou l reponn a tout kesyon yo. Konbyen de fwa l te fè aksyon an? Konbyen de fwa li te pèsiste devan l? Konbyen de fwa moun te vin devan l, yo te pale avè l? Konbyen de fwa moun li te defann moun? Konbyen de fwa li te voye kraze moun? Li pa gen dwa sa a. Pa te gen dwa E pou sa k te, e kisa k te pouse l pou te bay sekrè a? Alò se yon dezòd misye fè? Sa se yon dezòd grav. Antanke dwayen, ki santans ou panse li ka pran? Antanke dwayen, ki santans ou panse akize a ka pran? Non, le présumé accusé, li gen santans pa l monchè. Li pral travay nòmalman. Sou biwo ou di mwen sa li travay la? Non monchè, se mwen kòmandan biwo a. L ap nan lari, si yon bandi bezwen yon bout fòs, yo pral pran misye, fè misye ba yo fòs. Tankou la, spò l pral fè bandi a fè oubyen? Esplike nou. Non, li pral defann bandi a pou mal pa rive bandi a. Sa vle si yon bandi mande nou achte zonbi misye n ap vann li? E pa mwen menm. M pa plase pou sa. Sa se yon kesyon pyèj. Men w ap jije misye? Non, misye ap vin devan lakou de haute instance. La tout gwo dwayen yo ap vini. E le président de la cour de cassation an, ki chita Lenbe, l ap la. Ah bon, Lenbe prezidan sa Se li menm ki pral fè, ki pral bay santans lan. Prezidan kou kasasyon an, Lenbe li ye? Wi. Oh, moun Lenbe. M pa ka di w kiyès. Lenbe gen bagay. Ebyen, fò mennen misye Se la biwo a chita. Kilè w panse misye ka aparèt devan tribinal la la? Ah non. Kounye a gen de pwosesis k ap mennen. Tankou? De pwosesis m ap ba w enpe, m pa ka ba w tout. Ban nou. Men misye fè yon ak de ti sousou. Mesye m ap di nou ti bagay byen, mesye lè fòs mistik parèy mwen yo. Pa kite lajan fè nou fè tenten tande. Nou wè bèl biyè, nou wè bèl biyè 1000 goud, bèl biyè 500 goud tou nèf. N ap danse, n ap koute moun k ap vin achte nou. Gade monchè, se konsa m ta rich lontan. Pwotestan te vle m achte m, yo pa ka achte m. Ou depi achte m, se mwen ki montre yo revè meday la. Reziye nou. Donk santans misye gen, li deja la deja. Ou konprann? Yo di nèg epe a, misye ta trayi pou lajan, ou panse? Misye trayi pou lajan menm. L al achte, l al vann, l al achte epe bay lòt moun. Li pa gen dwa sa a. Kiyès li bay epe a? A m pa konn non moun nan. E sèl Bob se misye te bay yon epe. Hein? E sèl Bob se li te bay yon epe. Yes. Bob se. Bob se. Jounalis Bob se sèlman. Li pa dwe bay misye menm. Ah! Epe Bob se a. Mwen menm si m nan mistik la, yon lòt nèg nan mistik tou. Mwen jwenn nèg ki nan mistik ansanm avè m, ki vin kote m, yo pale avè m. Lè m gade yo m tonbe ri. Paske mwen sa yo bezwen, yo pa ka jwenn li nan men m. Se pa tout bagay pou m bay nèg yo. Se bagay sistèm sekrè. Ou di nèg epe a pral jije e li pral travay. Wanament wi. Kòman pwosesis la? Pa di Wanament non. E pa Wanament l ap jije? Non. Ki kote n ap jije misye? Oh, m rete komisè a, nou rete, doyen an rete Wanament. Men sa pa vle di se Wanament egzakteman l ap fini. Kòman pwosesis yo ye? Kòman? Kòman n fè jan de jijman sa yo? Kòman, kòman, kòman tribinal la òganize? Y ap vin avè l minote. Menm lè lapolis arete yon nèg. De bra dèyè. Chanpwèl ki pral dèyè l? A m pa ka di w, m p ap di kiyès. Ah bon. Men gon kò e pa chanpwèl. Gon kò ki la pou sa menm. Menm nan lapolis gon kò. Gen dcpj. Gen lòt kò ankò. Èske w konprann? Lè kou mwen se fè yon enfraksyon m pa t dwe fè, m al goumen nan lari, m al fè yon dezòd, yo tiye m. La yo pral byen jije m. Gen jijman pou ou? Wi, jijman de haute instance. Ah bon? Pi wo grade pa pa yo pral jije m. Yo pral tape m nòmalman. Y ap di a Robert Etienne, sa pa t pou ou. Ou te kòmanse, men nou t avè w, monchè. Gen plizyè bagay ki rive w, nou konnen. Nou defann ou. E kouman sa fè rive w la a? E pou sa w te fè sa a? On mesaj pou fanmi nèg epe a. Non, ki mesaj? Twò ta. Paske misye sa fè l mal. N ap tann misye. Misye pa dwe fè bagay sa menm. N ap tann misye pou n jije l. Kòman m ap di tou maten an? Jeremi, Ansdeno, Lèziwa, Jakmèl, sitou Jakmèl kote gen anpil masonlòj, gwo bòkò, Bawon, Okap, Limonad, Lenbe, Ba Lenbe, Otwou di Nò, Karakòl, Wanament. Sa k genyen? Sitou zòn nòdès la. Sitou nò e nòdès. Anpil gwo bòkò mouri. Sa k fè sa? Lajan fanm. Yo bay sekrè a. Pa jwe ba se tande mesye. Pa okipe moun k ap vin flate nou leve nou anlè. Lè nou te nan legliz na konvèti, pa pale tande mesye. Ya di na defèt pou tè wi. E lè nou defèt nou mouri, n ap pran rèk chaplèt pou ti sousou, visye, landjèz, ti grangou, afwe, afame, lang bong, dwèt long, arivis, n ap frape fò nan domèn sa a. Yo jije bòkò tou? A wi! Mou gen jwenn yo. E sitou pou mwa desanm nan nou jwenn anpil. Sa w di nan ka sa kòm dwayen? Sa m di? Non. Ou vle konn kòman jijman, pwosesis jijman ye? Wi. Ba ou l? M pa ba w ti moso. Bonjou. Nou vin avè w granmaten. Bonjou, kouman w ye? Bonswa, sa k pase? Kouman w rele? An ki siyati w? Ki bò w te rete? Kot kat elektoral ou a? Ban mwen l. Ki bò w t ap travay? Kiyès se sa k kòm bòkò? Konbyen tan w gen kòm bòkò? Konbyen lajan te ye? Konbyen maladi w te ye? Kote kaye a? Kote non moun yo? E fanm sa a? Ou te kouche? Pou sa w te kouche la? E pou sa w te kite Bati kanmenm? Pou sa w te kite se Bati ki fè tout travay la? E ou menm kote w te ye ou menm? E lè bagay la sa w te di? Pale non! Y al oblije pale. E lè l pale kounye a, grefye ap pran nòt. Dwayen ap ri, komisè noktin nan ap ri, paske yo wè santans li pral bay. Bòkò sa pral pran chaplèt devan dèyè. E si l pa pale? Nan izolan. E si l pa pale? Kòman pa pale a? Kòman pa pale a? Bon, ou rive nan yon faz, se dènye enstans ou rive, kòman pa pale a? W ap pale san w pa konnen wi. E fanm ou pa ka fanm ou pa ka woze le dwa pou yo di pa gen non tap tounen pou yo mete w deyò non. Pa rele konsa. Kòman w pa pale a? Pa di monchè. Ah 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 ah. Ba la son jwèt li ye. Jean Claude Duvalier pa ta pale. Pierre Duvalier pa ta pale. Tonton lòt ankò pa ta pale. Jovenel te pale? Hein? Jovenel. Ah monchè. Jovenel pa t mouri volontèman non. Li te mouri inosaman, envolontè wi li te mouri. Men tout moun ki te konplis nan lanmò Jovenel yo, menm si w wè lajistis diurne ap pran bagay la, y ap vire l tounen, y ap rale monte desann, tout ap parèt, y ap vin reponn. Menm lèske yo va mouri, yo va fè yon bèl antèman pou yo, yo va di bèl pawòl, radòt. Yo va reponn a kesyon. Èske w konprann? Ok. Mèsi. Venerab Bòkò Robert felisite lanmò 100 jou e rann santans sou lavi lanmò 100 jou. Mezanmi, bagay la rèd nan lakou Pòtoprens. Bagay la vrèman rèd. Bagay la vrèman chokan. Bagay la vrèman delikan. Se bandi k ap gangsterize, se bandi k ap pase lòd, se bandi k ap fè tout bagay. Nou pèdi Leta ayisyen. Nou pa gen Leta nan peyi ankò. Men Leta ki reprezante la a, se yon pakèt sousèt, se yon pakèt moun k ap dejoure, se yon pakèt moun k ap peri, se yon pakèt moun k ap kraze brize. Mezanmi, pèp ayisyen, an nou leve kanpe pou nou wè kijan nou kapab dechouke mesye Leta sa a ki nan peyi a, ki rann pèp la envivab, ki rann pèp la nan yon sitiyasyon enkapab. Mezanmi, an nou leve kanpe. N ap tande pou yon lòt pwochèn videyo ankò. Pa bliye abòne, like, kòmante, fè travay la rive kote l dwe rive.